satisfè kanmenm pa rapò avèk rezilta sa k fèt la. Donk, kòman ou wè pwochen match nou an? Bon, nou pral jwe lakay nou, sa vle di nou poko konnen ak, nou poko konnen èske federasyon an ap mete match la mèkredi oubyen èske se dèbi a k ap jwe dimanch. La a, nou poko ka di w egzakteman. Men si se dèbi a k ap jwe oubyen si se mèkredi n ap jwe, n ap prepare davantaj pou n al jwe mèkredi epi nan dimanch pou nou jwe dèbi a. M espere ke mèkredi, si Dye ve, n ap ka fè yon bon match epi pou nou antre, pou nou antame dèbi a dans le bon sens du terme. Men nou remake ke nan fen match la, nèg yo te plis lage kò atè. Mwen ti detay, èske se yon estrateji pou yo te sove pou match la oubyen se yon pwoblèm de fizik? Se sa w te anvi di, ou di. Bon, men ou te wè ekip mwen se yon ekip ki t ap jwe la. Ou anvi di ke yo lage kò yo atè paske se moun Senmak, sèt. Bon, pa gen pwoblèm avèk sa. Non, men coach, se yon fèt. Se yon fèt, se yon reyalite. Donk, yo pa dwe di nou sa k reyalite a. Bon, mwen menm m pa wè reyalite w di a. Ok. M pa wè l. Paske se moun Okay ou menm. M pa moun Okay, men m se moun Gonayiv. So, mwen menm m te gen yon ekip ki t ap jwe foutbòl, men poukisa w pa di m tou, nan dezyèm mitan ou te wè ekip mwen t ap fè 3, 4, 5 pas, pa di m ou pa t ka fè l. Ou pa di m sa. Men w te wè sa k negatif la. Èske nou poko fini, coach? Ann ale. Nou poko fini. Donk wi, èske se te yon estrateji, coach? M pa gen estrateji pou m lage kò m atè, se foutbòl m jwe. Se jwè foutbòl m ye. Mwen m se foutbòl m antrene nèg yo, m pa ka di pou yo lage kò atè. Pa gen kenn foutbòl ki fèt nan kenn peyi di mond ou wè jwè lage kò atè pa vle di pou fè lè, non. Nèg yo frape, efektivman, si n ap swiv byen, gen de move kout siflè k ap fèt la, abit la pa janm di anyen, men sa yo, lè nèg ap frape, l oblije lage kò l atè. Men m pa mande jwè pou lage kò atè. Men nou wè te manke efikasite devan tou. Ben wè, nou manke efikasite, so pa rapò avèk efektif nou an, li yon ti jan pòv nan sektè sa a, e n ap al travay pou nou wè nan ki mwayen nou ka jwenn de moun ki pou vin ede nou nan sektè ofansif la. Mèsi coach. Pa gen pwoblèm.